zòt pou m fè yon ti tripotay avan m al legliz, papa. Tripotay avan al legliz. Alo? Wouch pitit m nan kò mwen, m gen zen pou ou. Ou sonje lòt jou lè m te di w m ta pral nan mòl la? Wouch pitit, mande m kiyès mwen. Christelle pitit, uh uh. M wè fi sa pitit. Fi a chèch kon bwa bale. Sinonim de bagèt se pitit sa wi. Franchman. M wè l nan mòl la, li di m li envite m al lakay li. Malgre m di m pa pwale, li fòse m m ale vrèman vre. Pitit pa mande m se mwen k ap ba ou. Lè m rive lòt bò sa pitit, humm. Fi a ofri m yon espageti sè m. Wouch, bagay la nini menm jan a mèt li. Bon pitit, antouka pitit lè a rive sou mwen sè m, pita m a fin ba w zen. Antouka oke. Mwen se kretyen. Se mwen ki fè solis nan jenès la. E m konn chante. Depi w wè se mwen k ap dirije twazyèm dimanch, legliz la chofe. Mwen bay bon ofrann, e depi yon bagay ap fèt legliz la mwen pa ladan l, ou mèt kwè m li p ap bon. Kite m di w, sè m, ou genlè pa janm li 1 Korentyen 13 vèsè 1 a 4, ki di, menm si w te ka pale tout kalite lang moun ak zanj te ka pale, depi w pa gen lanmou nan kè w, ou tankou yon tanbou k ap bay bri san okenn valè. Ban m di w, ou wè lanmou? Lanmou pasyan. Lanmou pa fè grandizè. Menm si ou te ka bay tout pwofesi ki gen nan lemonn, depi w pa gen lanmou, ou pa gen okenn valè. Lanmou bèl, li pasyan, li pa grandizè. Kite m di nou, se yon pakèt bèl pawòl wi n ap di la. Men, nou genlè pa janm li Matye 7 vèsè 5 ki di, Se pou retire bout bwa ki nan zye w la, avan w wè ti pay ki nan zye sè w la. Women 12 vèsè 2, Pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Men, kite Bondye chanje lavi nou nèt, lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou. Lè sa a, n a konprann sa Bondye vle. N a konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Epi lè m wè w m ap gade w, m wè w sanble ak Jezabèl tankou de gout dlo. Pil zanno nan zòrèy ou, pil tatou sou tout kò w, plim je w tankou se fizi kamoken. Zong nan men w menm tankou se ponya Lisifè. Hey, gad on koze! Mezanmi, legliz antrave. Yon sèl bagay m ap mande, kot levanjil Jezi Kris te kite pou nou an? Paske m wè, lè n ap li Labib, nou just pran tout sa k ap bon pou nou yo, epi nou kite tout rès yo. Men m ap mande, èske nou pa li Matye 7 vèsè 1 ki di, Pa jije moun pou Bondye pa jije nou tou. Epi, yo genlè bliye Matye 15 vèsè 11 ki di, Se pa sa k ap rantre nan bouch yon moun ki fè l sal, men se sa k ap soti nan bouch ou ki fè w sal. Epi, sè m yo, apot Pòl ale pi lwen. Nan Women 14, vèsè 1 e 2, epi Kolosyen 2, vèsè 16, 17. De vèsè sa yo montre nou pou nou pa jije moun pou ti detay relijye, men akeyi yo ak lanmou, paske sa ki pi enpòtan se Kris la. Ah, si fè levanjil te rezime nan resite vèsè ak nan fè bèl vwa, lè konsa nou t ap loreya nan konkou Sali. Men, nou gen lè bliye, apot Jak di nou se pou nou fè tout sa pawòl la mande. Paske si yon moun pa fè tout sa pawòl la mande, li konnen ke se tèt li l ap bay manti. Paske, si w pa fè sa pawòl la mande, ou tankou yon moun ki fin gade vizaj li nan miwa, e menm kote li vire, li bliye jan l te ye a. E nan 2 Korentyen 5, 17, li di konsa, si yon moun vin nan Kris, li vin yon lòt kreyati. Tout bagay ansyen yo disparèt, kounye a se bagay tou nèf ki pran plas yo. Epi, lè yon moun kretyen, se poutèt sa, lè yon moun kretyen, nan zafè tripotay. Kretyen yo pa ladan. Nan sèvi zidòl ak imoralite. Kretyen yo pa ladan. Nan bay manti. Kretyen yo pa ladan. Nan fè ipokrit. Kretyen yo pa ladan. Nan medizan ak malpalan. Kretyen yo pa ladan. Nan kòripsyon. Kretyen yo pa ladan. Nan de madanm. Kretyen yo pa ladan. Nan de mari. Kretyen yo pa ladan. Kounye a, lè renmen Bondye a bay kè kontan, kè poze, li bay pasyans, li bay seryozite. Paske bagay anlè yo, se egzijans lachè ki fè moun fè yo. Men lè yon moun gen renmen Bondye nan lavi l, li aprann renmen. Se poutèt sa, aswè a, si nou la, nou pa la pou nou jije pyès moun sou pretèks se nou ki pi bon. Men n ap mande Bondye Papa, Pitit la ak Sentespri a pou l kontinye bay predikatè l yo kapasite pou fè radyografi legliz la, pou revele tout ipokrit, malfeyan ak ipokrit ak malfektè a Bib ki vin kache nan levanjil.